Bonjou e bonswa Melinins e byenveni nan chanèl Lisa Line. Si w poko abòne avèk chanèl mwen, abòne avèk chanèl mwen, peze bèl notifikasyon pou premye moun ki pou gade videyo m lan. Si w deja abòne avèk chanèl mwen, m di nou yon gran mèsi dèske nou fè pati de Lisa Line. So, jodi a, w ap vin dekore ansanm avè m. Kòm m pral deplase pou nou lage yon like epi abòne avèk chanèl mwen. Lè w gen yon machin, fòk anndan l klin. Men, se pa tout tan w ap gen tan pou al bay klin li. Konsa, mesye Genderly Jean Pierre ak madam Rosiana Benjamin, 2 Ayisyen k ap travay, met tèt yo ansanm, yo vin ak HKT Multiservice LLC. Ou menm ki bezwen save lajan pou pa nan peye pil kòb tout tan pou klin machin ou, HKT Multiservice LLC vini ak yon bon vacuum pou kominote a. W ap bezwen konekte l nan machin ou sèlman pou vacuum machin nan. L ap koute w 30 dola sèlman. N ap livre l lakay ou gratis. Si w nan South Florida, si w bezwen achte waist trainer, 30 dola. Si w bezwen achte bèl valiz ak tout sandal ki alamòd, 60 dola. Si w bezwen achte bèl telefòn tou unlock pou sèvi oubyen pou voye bay fanmi w oubyen zanmi w ki Ayiti, w ap jwenn san pwoblèm. Kontakte nou kounye a sou WhatsApp nan 561 870 53 90. Pi gwo avantaj lan, se ke nou livre machandiz ou lakay ou pou ou gratis. Pa bliye nimewo a, 561 870. Kòm jodi a se Vlogmas number 15, epi tou dimanch, amize nou ansanm avèk DJ Stacks, avèk Philly Aros, all white. Si nou bezwen tikè, m ap mete foto a ak tout lyen an si m genyen li, so nan deskripsyon an below pou nou achte tikè a. So, amize kò nou avèk DJ Stacks and Philly Aros All White Party. So, jodi a, nou pral dekore ansanm avè m. Se pa gwo, gwo, gwo bagay m pral fè, but rete branche. So, vini pou nou dekore ansanm avè m, ok? So, rete branche. Men moman nou t ap tann former Vice President Joe Biden genyen. Wi, mom. So, ann ale, ann ale avè m. Nou fini dekore ansanm avè m. M di nou, m ap mete yon fen nan videyo sa. So, rete tann pou Vlogmas number 16, aka demen si Dye vle se fèt Stephanie avèk Rich. So, rete branche for Vlogmas number 16. M ap mete yon fen nan videyo sa. So, bye!